Oh, mèsi Jewova. Ou fè m jwenn travay sa. M ap tann Boudji vini pou l al montre m kote bòs sa ye. Ya, jan m di w la, ou pa bezwen ale non. E kontinye bay kliyan sèvis. Dakò? Bonswa, Ketou! Sa k ap fèt menm baz? Bon, m poze men. Konnen jan la. W ap fè gwo moun, bèl moun. Ou konnen ou oblije. Apre sa, pale m enpe de ou non. Kisa w fè menm? Ah, ou konnen, m pa regle anyen. M konnen, nou bezwen travay, nou poko ka jwenn travay. Men m panse ou te pale avè m wi. Ou te di m ou va mennen m yon kote. Wi, e sa m ap fè la, e tou ale m prale ansanm avè w la. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap. Epi, ban m di w yon bagay tou. Ou jan w bèl anfòm la cheri. Si w ta di yon moun ou pa nan travay li pap kwè w non. Sa e moun nan ki pap kwè mwen depi m konn tèt mwen m konnen m pa nan travay. Ebyen ap tou ale ann tou ale non. Ebyen pa gen pwoblèm. Kyèt mesye, sa Boudji fè m la menn? Dat m ap tann Boudji menn. M di l m voye sexy a ale, sexy a pa ka bay bon travay ankò menn. Ti Lòyis mwen tou ap grate m la menn. Misye poko ka mennen moun sa ban m shit menn. Ah, m pap ka jere misye ankò non paske misye ap mal jere m nan bagay sa yo menn. Ay misye k pou ban m moun e li k konn moun ki ka bay bon sèvis menn. Antouka, Ti Lòyis mwen tou ap grate m la menn. M ap tann li toujou, m poze m toujou. Yo, Boudji! E ou m ap tann la wi menn, dat sa menn. Ah monchè, w ap mal jere m la bòdè. Ah ou nan wout? Ebyen oke bòdè. Yeah. Ok. Wi. Yo, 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 bòs la! Men moun nan frè. Oh wow man! Oh misye a pa mal menm non frè. Bon respè a wi man. Bon konnen e bon bagay ou ye man, m pa ka chèche lòt moun pou ou man. Ah mon shit man, lady sa pa mal menm non. Ah. Fon ti vire m wè shit. Wow. Se groovy man. Bon. Ah m baw respè a wi man. E sa li ye. Men ou gentan esplike l ki tip de travay li ye man. Potko janm di l anyen baz. E konnya nou pral pale. Oh Boudji. E pa jwèt m t ap fè non. Ki jan de moun ou mennen m kote la pou ban m travay sa? Sa se yon bòs? Sa wi. Gade lè mesye a oh. Di madam nan si l pa kapab, ale. M pa fòse l vin nan travay isi a. Nou menm pa bò isit nou pa fòse moun vin travay. Ketou, ou fè m wont wi. Men nou kote mesye a, e sa w fè m? Bon w di m ou bezwen travay la, m wè m chèche moun nan k ap ba w travay la kounye a, e sa w fè m? Wi m bezwen travay la men e pa sa, e pa defans sa la men. Lè fini tou ki djòb w ap bay la mesye? Wè djòb nou bay isi a, se 4 è di maten pou 4 è de laprèmidi. A vrè di, w ap vini, w ap bay bon sèvis. E se si ou p ap met pantalon, w ap met wòb san kilòt. Gon ti madanm, mari l kite l a yon timoun sou bra l. Li vin nan travay la la, lakay la la, li sitèlman ap byen pase, depi 4 è di maten l anba bwa. An, se jan de travay sa ou t ap bay la? M pa t panse sa pou ou non Boudji. Si m te panse se djòb sa ou t ap vin mennen m vin fè la, m pa t ap menm pale avè w, m pa t ap pale avè w, menm zanmi w m pa t ap zanmi w. E fini tou. Al chache ras ou jenerasyon pou bay djòb sa yo tande. Va te Oh, fuck you! Ou bezwen travay, y ap ba w travay, w ap fè stil. Al chache manman m pou bay jan de djòb sa yo tande. Manzè fache. Gade. M panse n ap pran manzè wi man. Ah manzè, manzè genlè gen tèt wi man. Manzè gen tèt man. Yo n ap bon sou li bèl jwèt. E sa n ap fè man? N ap tcheko lòt kote. A la rechèch patnè m. Ou se rele, kounye a ou rele demachè tande frè. Demachè. M deja demachè papa. Ya mennen yo ban m la jwe. E sa l ye. Men pa gen pwoblèm non, m lage non frè. M lage, m lage.